Kisa k nan men w la? Kisa m te di w? E pa kleren k nan men w la? Èske w wè de tenten mesye? Pèsekisyon tout jan. Nou pral manje tè wi. Gade mwen. Kounye a la, e lè w chita bwè kleren? E ou menm, kòman w parèt sou mwen la, nèg? A ti kouzin mwen l pran ba yo l mouye. Kounye a la, m al kay vwazin nan m wè sa yo. M pran m foure sou mwen. Sa w fè l? Li mouye, sa w fè l? Sa w fè l m di w? M manke kase kou l lòt bò a la wi. Pran lapawòl kite kantik. M gen 3 mango lakay la, lè m rive m ap ba w 7, m ap pran 2. Koupe sa mwen tanpri. Konbyen mango ye? 3 mango monchè, ou tande byen. Gon lòt bagay m bliye m pa di w frè. Ou sanble sou wi boy. Bon, m sou, sa ka fè m sou? Ou pi sou pase m. Avan yè menn, manman m voye dèyè yon kòb. Wè. Bagay kleren sa fò m kite l wi menn. Avan yè manman m voye m dèyè yon kòb menn. Gon ti dam ki kwaze m, ou pa konnen menn, li woule pwent tete m, li pran kòb la wi. E vre. Sa w fè l? Bon, m pa, m gintan pèdi kontwòl depi nan woule pwent tete a, m pa di anyen. Mwen menm madanm mwen pa vle m bwè kleren non. Tèt madanm ou kilè pa bon, l pa vle w bwè kleren. N ap bwè kleren jis nou sou. Sa e pa nèg kilòt la? Pa kont, m tande w bwè la wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Kisa m te di w? Kiyès sa? Kisa k nan men w la? Kisa m te di w? E pa kleren k nan men w la? Èske w wè de tenten mesye? Ban m gade mwen. Li pran wi. E pa l te gou? Mwen t al achte yon lòt ankò.